Bonjou, bonswa, byenveni, medam e mesye, pou yon nouvèl emisyon. E pa bliye, e se Don Guerlens ki ansanm avèk ou, k ap prezante w emisyon sa a. Se yon plezi, se yon okazyon espesyal ke nou genyen chak fwa ke nou jwenn opòtinite pou nou kapab vin prezante w yon nouvèl emisyon. E si ou tout fwa ke w apèn rejwenn nou, sa ke n ap mande w fè pou nou kapab abòne, pataje, like, renmen videyo a. Sa vle di chak, depi w abòne, chak fwa ke nou poste yon nouvèl videyo, e w ap jwenn notifikasyon an ki rive dirèkteman lakay ou, e konsa w ap kapab okouran de kisa ki domine aktyalite a. Byen, e kisa ki domine aktyalite a jodi a, se ke se menm bagay yo, prèske pa gen anyen ki chanje, se Guy Philippe, prezidan Dayiti. Byen, apre sa nou gen anpil lòt detay nou pral diskite ansanm, nou pral pataje e bay pwendvi nou. E ou menm, aprè ke ou fin tande, ou kapab kite yon kòmantè pou nou, e si tout fwa ke ou gen yon enfòmasyon e ki plis avanse de sa ke e ki domine aktyalite a, ou di mwens ke ou plis gen de bagay ke nou ta sipoze di, nou pa di, se ke w ap kite yon kòmantè nan Proximo, lòske n retounen ankò e nou menm nou kapab te fè swivi a e menm salye w. Byen, nou konnen sa ki domine aktyalite a se Guy Philippe, jiska mentenan se Guy Philippe ki kòm etan done prezidan. N ap antre dirèkteman konsènan de Ariel Henry, nou konnen ki te fè yon toune, ki te ale Giyàn Fransèz e ale e an Afrik e pou l t al siyen yon akò avèk e William Ruto e ki se prezidan peyi Kenya a. Se ke apre toune sa a, se ke Ariel Henry ta sipoze retounen lakay li pou vin nan peyi Dayiti. E nou konnen dènye se moman ki pase yo kote ke bandi e aprè deklarasyon Ariel te fin fè, te fin di bon li la pou l bay pouvwa a jis 2026 e fòk li fè eleksyon e pou ke pou l bay pouvwa a e manm caricom yo, yo menm yo te asèpte e plan sa Ariel te genyen pou ke pou l te bay pouvwa a 2026. Byen, e nou konnen depi aprè bagay sa a kote ke e gen anpil e moun ki te kontinye leve kanpe, espesyalman lè bandi, e nou konnen tout dènye atak bandi fè dènye moman ki pase yo, se ke se son de bagay tèt chaje, bagay ki vrèman egzajere. Byen, e lòt pwen nou pale pou ou, nou poko fin avèk sa, se ke Ariel Henry pou le moman, e li kwense nan Pòtoriko. Pòtoriko se yon eta nan Etazini, e se Pòtoriko li ye, e sou kontwòl FBI, FBI k ap ba l sekirite paske nou konnen tout èd ke li mande avèk peyi Lèzetazini pou ba l sòlda ki pou akonpanye l pou l retounen nan peyi a, se ke e Lèzetazini pa asèpte. Petèt gen anpil moun k ap poze kesyon, k ap di konsa ke pou ki rezon e Lèzetazini, jan ke yo andose Ariel Henry e yo pa bay Ariel Henry sa ke l mande a pou ke pou l kapab retounen nan peyi a. Lè m di w sa, e gen anpil videyo nou fè, nou toujou pale de sa. Se ke M toujou di nou sa, gen de enpòtans nou bay blan an, blan an li menm li pa merite enpòtans sa vre. E li menm, li pa mete l nan pozisyon sa vre. Se ke nou menm ki ti sousou, se ke nou oblije asèpte tout sa ke blan an di, tout sa ke, depi ke yon blan vini, nou tou prè pou ke nou bese pou nou al bo soulye l. Men tandiske li menm, li di nou pa sipoze bay blan enpòtans konsa. Blan li menm se yon pa egzanp, yon anbasadè se ke li vin fè travay li, nou menm nou dwe, li pa ta sipoze enplike twòp nan politik peyi a. E nou menm nou pa e mete sa yo nan tèt nou sèlman depi ke yon anbasadè, mesye anbasadè, konprann, se ke sa yo yo menm yo pa nòmal. Yo pa nòmal. Sa vle di fòk yo chanje. Nou konnen li te ale an Repiblik Dominiken, se ke Luis Abinader pa t resevwa l e avyon an te fè toune anlè a, se ke e li retounen Pòtoriko. E pou le moman la Ariel Henry kwense Pòtorito e kounye a la a gen yon slogan k ap swe e k ap sone deyò a, se ke deyò deyò nèt, se ke Ariel Henry gen dwa pa gen aksè e posiblite pou ke li menm li kapab e retounen nan peyi Dayiti. Byen. Nou konnen e Moïse Jean Charles ki fè yon entèvansyon konsènan de e fason ke li wè bagay yo ap avanse. E mwen menm, daprè lè m ap tande deklarasyon Ariel Henry a, se ke mwen pa asèpte avèk Ariel Henry, paske Ariel e avèk, eskize m, avèk Moïse Jean Charles, pou ki rezon? Paske e Moïse Jean Charles vin sipòte bandi. Vin sipòte bandi pa rapò avèk yo menm sa fè bèl moman yo sou beton an, yo pa janm ka pote yon rezilta e men yo gade yo wè bandi antre la a rapid e kote ke yo kraze prizon, yo mete plis de 4000 prizonye deyò epi yo mete yo fè anpil bagay ki pa bon e yo bloke tout pò yo e kote ke e Ariel Henry pa gen aksè e posiblite pou li te kapab retounen andan peyi a. Se ke deklarasyon Moïse Jean Charles fè a, se ke nou menm nou pa apiye l ou nou pa asèpte li. Pou ki rezon? Nou kapab remake majorite videyo m fè yo, m toujou di nou bandi ap toujou reste bandi. Pa gen asòti de la. Bandi pa gen yon chanjman. Bandi ap toujou rete bandi nan kèlkeswa mwayen, kèlkeswa kondisyon, bandi ap toujou rete bandi. Kèlkeswa jan ke nou ta tande yon seri bagay, bandi ap toujou rete bandi. Bandi a li menm li pap janm chanje. Olye l ta chanje w ap wè ke poukisa, poukisa nou konnen malgre tout sitiyasyon sa yo, jiskinsi malgre bandi di yo fè yon alyans ansanm, jiskamtenan, kote ke gen anpil moun ki kwense nan men bandi yo, e y ap tann dè ranson pou ke yo kapab libere moun sa yo. Èske l nòmal? Non. Paske si mesye sa yo te vle fè yon sòt de liberasyon, y ap travay pou libere peyi a anba men malfini sa yo, se ke e alyans sa yo fè a, yo menm tout moun ke yo te kindnape, moun sa yo ta sipoze libere yo imedyatman, e pou ke pou yo te kapab montre yo ke se yon bagay serye ke y ap fè. Sa vle di ke pou montre yo ke sa ke y ap fè a, se pa anyen k serye y ap regle. E nou menm nou toujou di sa. E mwen menm, m p ap janm sipòte bandi, mwen menm espesyal, m p ap kèlkeswa sa ke yon bandi ta fè nan peyi a, m p ap janm sipòte yon bandi, paske yon bandi ret yon bandi. Paske, imajine w diran tout tan, plis de 3 zan, e mesye yo fè, y ap teworize pou yon popilasyon, kote ke y ap touye moun, detwi moun, kidnape moun. Se ke pou jodi an, pou e Moïse Jean Charles ta kanpe, pou l ta mete e lè bandi e Jimmy Cherizier alyas Babekyou, lè Izo, Ti Lapli, e Vitelhomme, e 400 Mawozo, pou l mete mesye sa yo nan ang ewo. Sa vle di ke, kisa ke yon ewo ye? Yon ewo se yon moun ki fè yon bagay pou nasyon an. Sa vle di, yon ewo, se ke ki fè yon konba pou nasyon an atravè yon sitiyasyon ki t ap travèse e yo menm yo pa asèpte l e yo fè yon konba, yo libere sitiyasyon an, se moun sa yo ki yon ewo. Men, nou pa kapab mete lè bandi nan ewo, sa a li pa posib. E pa gen pèsonn moun ki kap asèpte sa a. Mwen menm pèsonn m p ap asèpte l. M konnen ke mwen menm se yon grenn moun m ye, se yon sèl pèsonn m ye. Men, sa a li menm li pa nòmal pou moun ta vin prezante l nan vizaj yon moun. Pou vin mete mesye sa yo, e nou pran egzanp Desalin ki te fè yon konba ekstraòdinè pou nou te kapab gen libète peyi a, e Petyon, Kapwa, se ke pou kapab vin mete mesye sa yo nan ran e ewo sa yo. Sa a, li pa nòmal. Yon pati politik pa kapab vin andose e lè bandi. Sa a li menm, pa gen moun k ap asèpte l paske si tout fwa ke sa ta kontinye konsa, nou kapab remake li pa p yon bon egzanp pou la nasyon. Li p ap yon bon egzanp pou la nasyon. Pou ki rezon nou di sa? Nou di sa se paske si tout fwa ke li ta kontinye konsa, se ke e jèn nou yo k ap leve. Imajine w mesye sa yo fè tout tan sa a, y ap teworize yon popilasyon, epi kounye a pou ta vin plase yo nan plas yon ewo. Ki egzanp ke nou menm nou pral kite pou jèn nou yo la? Sa vle di, egzanp ke li te kapab ye, kapab yon moun nan peyi an kapab fè tout sa ke yo vle, teworize yon popilasyon, touye moun, detwi moun, boule moun, kidnape moun, epi apre sa, apre 3 zan, epi yon pati politik ka vin andose w pou kapab vin limpia non w. Sa a, li pa nòmal. E nou menm, nou p ap sipòte sa. E n ap denonse sa a, li pa nòmal, e kèlkeswa lidè, sa k ap pase a la a, nou pa gen pwoblèm paske nou konnen sitiyasyon sa a, se ke kèlkeswa prezidan e k ap vin pran tèt peyi a, fòk li toujou gen yon plan de amnisti l. Yon amnisti e kote ke pou l padone de jan, Konprann? Paske mwen m toujou di sa, bandi yo sa ke y ap fè a, se pa fòseman se yo k reskonsab li. Paske reskonsab la se lè gang a kravat ki reskonsab sa k ap pase a. Yo menm pa mete tout sa sou yo. Men yo menm tou, yo ta sipoze antre nan lojik pou yo wè ke sa ke y ap fè a, li pa nòmal. Konprann? E se sa k fè ke yon bandi p ap janm chanje. Sa vle di nou konnen fòk gen amnisti, fòk konnen fòk gen dè jan ki padone pou yo jwenn padon e pa rapò avèk e tan ke yo te yo t ap fè abi nan de fason sa a. Men se ke gen anpil moun tou yo dwe jije e prezidan k ap vini an se ke fòk li mete yon estrikti an plas kote ke li kapab e jwenn yon plan de sekirite e de jistis e pou peyi an e pou peyi a kapab avanse sou yon bòn ray. E se sa ki fè ke e fason ke nou tande Moïse Jean Charles fè deklarasyon l yo, se ke e li anòmal, nou pa asèpte sa. Byen, apre sa, e nou konnen ke Moïse Jean Charles, apre ke Revèy Nasyonal pou la Souverènte peyi Dayiti, ki gen nan tèt pati a ki se Guy Philippe, nou konnen ke Moïse Jean Charles fè yon anons daprè akò ke yo fè e kote ke yo jwenn Diren Junior e se li menm yo di e misye se yon jij li ye. Misye se yon jij li ye e yo di se 3 manm sa yo Diren e Guy Philippe avèk e Madanm Françoise Sainvil se moun sa yo ke ki se 3 manm e gen anpil pati politik la k ap avanse pou y al siyen akò, akò sa a e kote ke pou yo kapab pote yon solisyon pou peyi a. Alò nou konnen mwen menm depi oparavan, m te toujou andose Guy Philippe. M te toujou andose l e pa rapò avèk dyalòg li, pawòl li. E pawòl sa yo ke l ap di an, e si ke li mete yo an plas, se ke li kapab fè yon bagay. Paske se yon moun nou santi ke e ki gen yon kapasite ekstraòdinè pa rapò avèk langaj li, si sa ke l ap di yo e li mete yo an aplikasyon, se ke se yon moun nou kapab di ki kapab vini avèk yon solisyon e pou peyi Dayiti. Mezanmi se 3 non sa yo ki domine aktyalite a. Se ke gen anpil moun se Guy Philippe ki nan tèt lis sa. Se Guy Philippe yo ta renmen pou prezidan. Men, e Moïse Jean Charles, se ke se Diren li prezante kòm etan done prezidan e nan tèt la, avèk e Guy Philippe, avèk e lòt madam nan, se 3 manm sa yo, e ki nan lis la, e pou vin sòti, pou kapab retire peyi a nan kriz ke l ap travèse la. Mezanmi, nou rive nan yon sitiyasyon ki vrèman grav, ki vrèman egzajere. E fòk fè, fòk nou fè tout sa k depan de nou pou nou wè kòman ke nou kapab retire peyi a nan sa ke l ye a. E yè m t ap di nou sa, fòk nou menm nou kontinye sipòte e plan sa a, paske l ap bon pou peyi an. E m espere ke e konsansis sa a, e se pou fè yo fè tout sa k depan de yo, yo jwenn yon mizanplas, yo jwenn yon fason e pou yo kapab plase moun sa yo jan ke yo di an. E m espere ke se Guy Philippe ki nan tèt lis sa, se Guy Philippe ki pou prezidan e li menm pou l kapab gen plis mwayen, jis pou plis mizanplas pou ke li kapab kontinye avanse avèk sa. Mezanmi, lèse m di nou sa, peyi an de tout fason, nou konnen peyi a p ap peri. Peyi a p ap peri e l p ap, li pa ka peri. Nou bezwen de jan ki reskonsab e ki kapab e ki gen kapasite e pou vin retire peyi a nan sa ke li ye a. Nou kapab jwenn li andan peyi a. Nou kapab jwenn li. Men nou bezwen gen yon sòt de volonte. San la volonte, se ke gen yon pakèt bagay nou pap kapab fè. Sa vle di nou bezwen volonte pou ke nou menm nou pran desten peyi nou an men. Pou nou retire peyi an nan sa k ap travèse a, nan sa k ap fèt la. E se sa ke nou menm n ap mande. E se pou sa ke nou kontinye ap batay, nou kontinye ap pale. Paske nou vle fòk gen yon nouvèl chanjman, yon chanjman dirab pou peyi Dayiti. Mezanmi, e nou p ap rete twòp. M panse ke kèlkeswa sa ki sòti, n ap tounen pou n vini e pote yon nouvèl bòn nouvèl pou ou chak fwa ke gen yon bòn nouvèl ki sòti. Site o plezi. Orevwa.